you serving OG like it's Wendy's. OG, I'm in they mouth, no dentist. Nan fen ane 2022 a, ki te nan mwa premye novanm, yo ta pral kouri bwi lanmò rapè sa ki se Takeoff. Si n t ap fè yon ti tounen sou gwoup Migos la, n ap wè l gen 3 rapè ladan ki vrèman popilè. Men kesyon nou ka poze tèt nou kounya, kiyès rapè sa yo ye vrèman? Rete la jiska lafen, n ap pran yon ti poz tou piti pou nou ba w tout detay de gwoup Migos la. Migos se yon gwoup rap ameriken ki soti nan Atlanta, Jòjya. Gwoup sa kòmanse depi an 2008 avèk sèlman 3 manm ki se Takeoff, Offset e Quavo. Youn nan bagay anpil nan nou te ka pa konnen de nèg sa yo ki te arive kreye gwoup Migos sa ke yo se frè avèk kouzen epi tou yo grandi nan menm kay. Te gen yon stil trap an ki te soti nan Atlanta, Jòjya, se avè l nèg sa yo te parèt nan mouvman. Avèk stil sa, nèg yo te kòmanse fè kèk chante nan kominote lokal yo a avan yo te arive popilè nan tout peyi a. Premye siksè nèg sa yo, se youn nan mizik yo te fè ki te titre Versace ki te gen yon remix Drake ladan. Versace, Versace, Medusa head on me like I'm Illuminati. Aprè sa, nèg yo ta pral tou pwofite lage yon seri mizik ki ta pral popilè tankou Fight Night, Handsome e Bad and Boujee ki te soti depi an 2016. Men youn nan bagay nou pa konnen de gwoup Migos lan, li se youn nan gwoup rap ameriken ki renmen fè anpil kolaborasyon nan endistri an. Enpe nan atis ke gwoup sa fè kolaborasyon ki se Cardi B, Nicki Minaj, Drake e Travis Scott. Gwoup sa ki rele gwoup Migos la, li se youn nan gwoup ki pote anpil diferan nan fason yo abiye, chante, etc. E l se yon gwoup tou ki vrèman gen yon gwo enfliyans sou kilti mizik nan mond lan. Ebyen nèg sa yo te arive grandi gwoup sa e yo te fè sa yo konnen pou yo te mete gwoup sa nan yon nivo ke anpil moun pa t ap janm panse. Ebyen jounen jodi a, youn nan rapè gwoup sa ki se Takeoff arive pèdi lavi l nan fen ane 2022 a ki vrèman tris. Nèg ki te mete dòmi nan je Takeoff la rele Patrick e daprè enfòmasyon nou gen, misye se pa premye fwa l ap fè sa yo, li te menm patisipe nan yon zak ki te fèt depi an fevriye 2018. Zak sa te pase nan yon night club, men bon chans pou misye, yo pa t arive jwenn ase prèv ki ta prezante ke misye te patisipe vre. Men nan ka Takeoff la kounya, se misye ki touye rapè a, ebyen kounya l nan prizon pou l al peye pou sa l fè a. Misye pa tèlman gen anpil enfòmasyon sou entènèt la pou nou ta pote pou ou, men misye gen sèlman 33 ou 34 an nan moman an. Aprè yo te fin arete misye an desanm 2022 a, yo te mete yon bond ki te 2 milyon dola, men aprè yon pil ti pale, yo te vin desann li avèk 1 milyon. Gwoup Migos la kounya nan moman rete avèk 2 manm. Men kesyon nou pral poze, èske yo pral pran yon lòt moun pou yo ajoute fè 3 manm lan? Oubyen èske gwoup sa ap toujou fonksyone? Se la nou pral mete fen nan videyo a paske fò n ale pou n al chache plis enfòmasyon sou dosye yo. Si videyo sa te enterese w, pa bliye ba li yon like kounya e toujou pataje l avèk fanmi w, zanmi w pou plis moun ka arive wè l. Sèl mwayen ou ka sipòte m de travay sa, se abòne avèk chanèl sa kounya, aktive ti klòch notifikasyon an dekwa lè n lage yon videyo pou w pa rate l. Avan m ale m ap voye yon gran mèsi a chak grenn nan nou, babay, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.